Bon, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi a la m vin gade jaden an la, senpleman m ap di nou, nou abòne, paj sa se paj Ti Siwo nèg banbou a. Jiskobou. M ap gade sa m ka fè nan jaden sa la jodi a, men nou konnen. A la nou p ap kanpe non, n ap toujou travay jiskobou. M pa konnen bòs mwen yo se sipò Ayiti Cheri, HD TV, Badio TV. Se sa yo bòs mwen. Si se pa yo menm m pa t ap ka moun mwen ye jodi a. Ok. Ti Siwo, nou wè jaden an gen zèb anpil wi. Sa w fè? Non, zèb yo genyen la, ou konnen, nan jou la, n ap netwaye, n ap netwaye jaden an. Gras Bondye la, m gen ti pòm. Lòt semèn nan la pou fanatik mwen yo vin enjoy a ti mennaj yo. Ou gen pòm nan jaden, Ti Siwo? Yeah, nou gen pòm nan jaden an, gras Bondye. Gras Bondye. Pòm, nou gen pòm. Nou gen pòm. Nou gen pòm, wè. Tout se pòm, nou gen pòm. Gras Bondye, nou gen pòm. Wè, yo gentan ap pouse bagay la. L ap frape. Kijan paj sa rele ankò, Ti Siwo? Hein? E ou di moun yo gen paj kounya la? Ah, e paj Ti Siwo nèg banbou a. Ok, Ti Siwo nèg banbou a. Nèg banbou a. Alò, moun, m panse moun yo va abòne w la, Ti Siwo. Y ap fè konnen, yo konnen big travay la, Ayiti Cheri Sipò Lòd HD TV, Badio TV. Ap gade la gen bon ti kreyòl bannann k ap pete la. Lòt semèn nan, fanatik pral manje bannann avè pwason. Woy, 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 pwason peyi avè bannann avè poul peyi. Pa gen lechwa. Travay n ap travay, nou p ap kanpe. Bannann, lòt semèn bannann peyi nou pral manje. Miske. Moun ki renmen lam yo, m konn moun Pòdepè renmen lam anpil. Moun Jeremi. Moun Jeremi, moun Akayè, yo renmen lam anpil. Renmen lam anpil. Ik moun ki pat konnen tou, pye doliv sa bon pou 101 maladi. Woy, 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 woy. 101 maladi. Pou 101 maladi. 101 maladi. Ban nou kèk nan maladi yo, Siwo. Ban nou kèk nan maladi yo? M pa ka di. Men 101 maladi. Sèlman ou konnen doliv la bon pou 101 maladi. 101 maladi. Chak grenn fèy ap bon pou remèd. 101 maladi. Gade la nou jou gen bann miske. Sa son on pye nwa. On pye nwa. Non, non. On pye nwa. Non. Konnen dlo te pa, lapli te tonbe sou yo anpil tou. Sa m di w. E nou p ap dekouraje, n ap travay. E sèl sa m ka di fanatik yo, si nou fanatik Santi Bon yo, nou pataje nèg banbou a Ti Siwo. Pou ka, mezanmi, Ti Siwo mande pou nou pataje pou li, epi abòne. Jiskobou. M ap wè si nou renmen, n ap wè si nou renmen nèg banbou a vre. Konbyen abòne ou bezwen pou moun yo mete paj la la pandan semèn nan la, Ti Siwo, paske paj sa fenk kreye. Plen paj, plen paj, nèg banbou a. Bon, aswè a la si m gade, m wè m full. Ou full abòne. Full. Woy, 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 woy. M full. Mete Ti Siwo a 1000 abòne. Mezanmi, mete Ti Siwo a 1000 abòne, mezanmi, pou paj Ti Siwo a kapab monetize. Mete Ti Siwo a 1000 abòne. E Ti Siwo nèg banbou a, nou wè gen mapou la. Ti Siwo, nou wè gen mayi lòt bò a tou wi, Ti Siwo. Ann al gade mayi a, Ti Siwo. Ann al moutre moun yo mayi a, Ti Siwo. Fò m moutre moun yo jaden jodi a. Fò m moutre moun yo sa k nan jaden jodi a, Ti Siwo. Gen mayi nan lòt jaden a, tout dlo pase sou li. Dlo pase, de dlo, kout dlo pase sou li. Ou mèt bagay pa monte, ou ka pase la. Ok, ok. A tout dlo pase sou li. Tè pa la, tè pa engra la, tè pa engra. Wè, a tout dlo pase sou li. Ti Siwo, woy, Ti Siwo gen pwa. Wè. A tout dlo pase sou li, wè. On barak mayi. On fon mayi, a tout dlo pase sou li. De kouch dlo pase sou li, kouche. Bondye renmen nou. Latè pa engra. O, pwa gentan bon pou rekòlte la, Ti Siwo. Wi, yo gentan ap manje nan pwa, wi. Ki gade, gade. Ti Siwo gen pwa la, wi. Wi, yo gentan ap manje nan pwa. Yo gentan kòmanse manje nan pwa, Ti Siwo. Ann ale, ann antre nan jaden Ti Siwo pou moun yo wè travay Ti Siwo a pa fèt an ven, mezanmi. Mezanmi, nou abòne avè Ti Siwo nèg banbou a. Se sèl fason nou kapab sipòte sitwayen an. Mete paj la a 1000 abòne pou li. Konnen gen anpil moun ki renmen Ti Siwo la. Yo pa t konnen si paj sa se pou Ti Siwo li ye. M panse ke yo pral pataje l la. Anpil abòne pral moute la, Ti Siwo. Anpil love. E m konnen gade, m konnen fanatik yo si tèlman renmen m. Pase nou menm nou pa soufri lè n ap fè yon bagay nou fè l. E gras Bondye. E m di sa, kote platfòm Ayiti Sipò Lòdès. Alò, e mezanmi, e HD, e chanèl sa, li pa yon platfòm medya. Platfòm sa se yon platfòm ki kreye pou Ti Siwo senpman. N ap wè sèlman imaj Ti Siwo k ap pataje sou li. Li pa yon platfòm medya pou di chak lè ou kapab wè menm jan nou menm Sipò Nòdès, e Ayiti Cheri, epi Bazou TV, HD TV ap prale nan lòt e travay k ap fèt. Sa pa platfòm medya, sa yon platfòm e kote ke ou kapab gade travay Ti Siwo ap fè yo nan jaden an. Senpman ou anvi konn kouman jaden Ti Siwo a ye, w ap wè kijan jaden Ti Siwo a ye. Ok, alò Ti Siwo di moun yo, ou p ap di yon dènye mo, kisa pou moun yo fè si moun yo, mezanmi nou abòne a Ti Siwo. Sèl sa m ap di fanatik santi bon yo, nou pataje. Nou pataje, nou voye moute. Si nou santi, si nou renmen m vre, nou voye moute. Ok, ok. Nou voye moute. Dakò. Ok, ann ale Ti Siwo, ann ale moun yo jaden an Ti Siwo. Ok. Ti Siwo, menm wè w gen mayi la, Ti Siwo. Wi, gen mayi. Mayi Ti Siwo kòmanse bon la. Ok.